Pou premye trimès ane 2022 sa, Netflix ki se youn nan pi gwo jigan nan kesyon streaming, li pèdi anviwon 200 000 subscriber, 200 000 abòne atravè tout lemond. C'était prévu, mesdames, messieurs. Se de sa nou pral pale nan videyo sa, pa deplase, n ap tounen touswit. Byenvini ankò yon fwa nan yon nouvo videyo Ilmax TV. Pa bliye non pa m se Hilaire Jean Max. Ou menm ki poko fè sa, mwen konseye ou abòne ansanm avèk paj YouTube. Si se sou YouTube w ap gade nou, si se sou Facebook, abòne ansanm avèk paj nou an pou w kapab rete konekte ansanm avèk nou. Konsa nenpòt videyo ke nou lage, w ap youn nan premye moun ki genyen aksè ansanm avèk li. An nou antre nan sijè a touswit. Ya, jan w ap gade nan tit videyo sa a, se de sa nou pral pale, YouTube. N ap salye tout telespektatè, tele. Netflix pèdi anviwon 200 000 abòne nan pa atravè tout lemond. Se yon bagay ki mete anpil pawòl anpil sou entènèt la, se yon bagay ki ap pale anpil. Tout envestisè Netflix yo, yo genyen gwo pwoblèm, gen anpil kesyon k ap poze, men sa pa evite sa k pou te fèt la, li deja fèt, 200 000 abòne, e selon sa yo di, yo prevwa ke pou rive nan mwad jen, jiyè, yo prevwa ke Netflix ap pèdi plis abòne toujou. Donk, tout gran envestisè yo, yo ap poze kesyon, gen anpil dout paske nan mache valè la, e Netflix pèdi aksyon jiska 25 pousan e plis. Nou di e plis paske genyen plizyè enfòmasyon ki ap sikile sou entènèt la. Donk, se anviwon 25 a 37 pousan ke Netflix pèdi pandan 3 premye mwa ane 2022 sa. Sa vle di kwa? Sa vle di de janvye a mas, Netflix pèdi pratikman 200 000 abòne. Yo fè konnen ke youn nan rezon ki fè yo fè tout pèt sa yo, se akoz nou konnen ke gè ki gen an Ikrèn, gen anpil sanksyon ke yo mete sou Larisi, ki vin koz ke tout abòne Larisi yo, yo pa gen aksè pou yon tan detèmine avèk kont Netflix yo. Donk sa vin fè yo pèdi pratikman anviwon 500 a 700 000 abòne e pou sèlman Ikrèn nan akoz de gè la, akoz de sanksyon ke nou konnen. Nou pa pale anpil, nou pa vin fè politik, nou vin pale ou de Netflix. Ebyen, youn nan responsab Netflix yo, mesye Reed Hastings, li fè konnen ke. C'est ce que tu as quelque chose qui te dérange, c'est ce que tu as quelque chose à dire, tu as envie de parler, eh bien toi, maintenant tu as le micro et tu vas certainement expliquer. Yo konnen ke genyen anpil nan se envestisè yo ki santi yo, yo yon ti jan, yo doute, men y ap travay darachpye pou yo kapab repran premye plas ke yo te genyen ankò, paske pa bliye kounya la yo gen anpil konpetisyon, pami lèkèl nou genyen Disney Plus, nou konnen ki genyen platfòm pa li pratikman menm jan ansanm avèk Netflix. Donk, ti mesye Netflix yo, yo pa vle kite teren an lib pou Disney Plus vin kapab kale banda. Non, pa gen bagay konsa pyès, monchè. Ou konprann? Pa gen bagay konsa pyès. Donk, y ap travay darachpye pou yo wè kòman yo te kapab releve aprè gwo so sa ke yo sot pran an. 200 000 abòne pandan 3 mwa, se pa yon mens afè. Donk, yo fè konnen ke youn nan desizyon ke yo pran, se ke yo pral evite moun pataje akawont yo avèk lòt moun ki pa nan menm kay. Sa vle di kwa? Sa vle di si w pa nan menm kay ansanm avèk moun yo, bann ti mesye ki te konn ap fè biznis vann kont Netflix yo, mesye sa yo kapab gen pwoblèm alavni, paske kounya la Netflix li pral mete sanksyon, li pral entèdi pou moun pataje kont akawont yo, paske w konnen pou le moman, depi ou sou Netflix ou gen yon akawont, ou kapab pataje li ansanm avèk moun, petèt moun nan kapab nan menm peyi avèk ou ou pa, ou kapab pataje akawont ou ansanm avèk li, depandamman de plan ou pran an, ou gen yon kantite moun ke w kapab ajoute sou menm kontra ke w gen Netflix la. Donk ti mesye yo, pou yo kapab envite plis moun vin abòne ansanm avèk yo, youn nan desizyon ke yo gen pou yo pran, se elimine kesyon pataje akawont ou ansanm avèk lòt moun ki pa nan menm kay ansanm avèk ou. Non, pa gen bagay konsa pyès, monchè. Ou konprann? Pa gen bagay konsa pyès. Donk, di m kisa nou panse de desizyon sa a ke. responsab Netflix yo pran. Èske nou panse ke ti mesye sa yo y ap kapab relve aprè pi gwo so sa yo? Paske pa bliye, otomatikman pou yo chapo sot tonbe, konpetisyon an li menm li pwofite de moman an pou li kapab fè taye banda epi tou fè lapli e lebotan nan moman kote ou an kriz la. Donk pa bliye yon lòt fwa ankò, pataje videyo sa, abòne epi kite yon kòmantè, konsa nou kapab voye salye ou nan pwochen videyo ke nou ap fè a trè byento. Non pa m ankò se Hilaire Jean Max, mwen te kontan ansanm avèk nou. Mwen ba w randevou nan yon lòt videyo, à très bientôt. Bye! Quant à moi, je me retire. Le rendez-vous encore, mesdames, messieurs, c'est pour demain. Que Dieu vous bénisse.